Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Bonjou, bonswa konpatriyòt yo, kòman nou ye? Deja yon gran mèsi a chak grenn moun ki monte sou chanèl la, ki abòne, ki pataje, ki like. Deja yon gran gran mèsi a nou tout. Enfòmasyon nou vin manyen jodi an la, se Nenel Cassy, Anel Belizaire, André Michel ki voye touye. Se Ayiti sa move mesye. Ayiti sa move, Ayiti sa move. Yo voye touye, yo voye touye malere a paske y ap rele anba Ariel Henry. Poukisa Nenel Cassy, André Michel, voye fè yon aksyon konsa? Anel Belizaire, poukisa? Anel Belizaire se yon moun ki nan pati Lavalas la, menm jan avèk Aristide, Nenel Cassy, André Michel, Michel Martelly, Ariel PM Ariel Henry se nan PHTK yo ye. Poukisa yo voye touye misye? Misye te anba vant Aristide, Nenel Cassy, André Michel. Kounye a li vin rele anba yo paske yo tiye, yo voye asasinen Jovenel twò mal. Men sa k pase nan moman an. Nan moman an la, se sa yo menm yo ap fè, se tout moun ki rele kont yo, depi yo ka detwi tout, y ap tiye tout. Mezanmi, ann panse bagay yo yon lòt jan, fè anpil fredi timoun, yè fredi fredi a rèd. Ann panse bagay yo yon lòt jan pou kominote ayisyèn nan. Anel Belizaire, lè w te fenk soti nan prizon an, e m sonje gen yon polisye ki t ap di, ki t ap di sa, ki di yo pral lage w, men si w pa byen veye w, si w pa byen mete pran sa an aplikasyon, menm nèg yo ap tounen kont ou ankò yo tiye w. E sa k vin pase kounye a? Apèn yo soti nan manifestasyon an, yo byen anba katouch. E yo, nouvèl m pran, yo di yo byen, yo bat ou mete sou li ankò. Tout sa pa t bezwen. Men, fò w gen prensip a lavi a e tou fò w toujou fè yon seri de bagay ki an fason pou moun pa fin konprann ou, ou parèt tout kò w, ou pa dwe parèt tout kò w. Nenel Cassy kont ou. Michel Martelly, PM Ariel Henry, André Michel kont ou, ou menm sèl. Ki bò? Menm lè pèp la ansanm avè w, tankou menm jan avèk yon ekip vòlè ki ka bare yon moun oubyen de twa moun. Depi premye a gentan pran kou a, tout rès yo ap kouri. Egzanp, m sonje epòk nan moman m te ann Ayiti, gen yon kote ki gen yon kòlonn chen, anpil chyen, anpil chyen. M ap pase. Pandan m ap pase, yo tout kouri dèyè m. M bese atè, m fè yon aksyon. Yo pa pwoche. Epi, kan m vire do m ap prale, epi yo tout kouri dèyè m ankò. M pa t jete wòch la. Epi, m tire wòch la, yonn pran. Epi tout kouri. Kounye a, kiyès, konbyen moun k ap soufri avè w? Se ou menm sèl. Men, nou menm pèp ayisyen, fò nou chanje ba yo, fò nou fè ba yo yon lòt jan. Paske, Ayiti pa ka rete nan sa l ye a. Mezanmi, lè n ap gade tout lòt peyi, menm lè pa gen peyi ki pa gen krim, pa gen peyi ki pa gen krim, pa gen peyi ki pa gen krim. Men, jan nou menm n ap vann Ayiti a, nou vann li mal. Se sa, tout sa k pa bon, se li n ap vann. Pa gen peyi ki pa gen diskriminasyon. Men, yo menm yo pa vann li. Ak tout pwoblèm ensekirite yo a, yo chèche yon mwayen yo bat, yo jere sa pou sa pa twò enfekte mond lan. Men e pa sèl Ayiti mezanmi. Ann pran egzanp La Repiblik Dominiken. Ou ka jwenn avèk, ou k ap mache nan lari konsa, ou jwenn avèk yon vòlè. Vòlè a ka di w bay sa ou gen sou ou, ou ba li, li ka pa fè w anyen. Konsa tou, devenn ou. Devenn ou ka tiye w. Paske m sonje tou dènyeman m te Sendomeng, m te nan yon vil, m te nan vil San Francisco de Macorís, e gen yon Ayisyen, de Dominiken parèt sou li nan yon lòt vil yo rele Labèy. Yo fin pran telefòn misye, tout kòb ki sou misye, yo tiye misye. Men, e pa paske se pwoblèm ensekirite, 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 jan ensekirite a viv la nan peyi Dayiti a, se pa konsa y a viv la nan tout lòt peyi yo. Ann pran egzanp, isit Brezil. M sonje 2021, i gen yon moun, i gen yon Brezilyen ki rantre lakay yon lòt. Li tiye madanm, li tiye mari, li tiye de pitit, li jwenn ansanm avèk moun yo. Li tiye 4 moun yon sèl kou. Kounye a la, li kouri, malgre sa. Yo, a di, elikoptè yo mete chèche misye. Bon, jiska mentnan m pa, bon, m pa mete enfòmasyon sou sa pou m konn si yo jwenn li, m ap vin avè l pou nou. Men yo pa jwenn misye. Si yo te jwenn li, menm lè yo pa jwenn li, kounye a yon lòt p ap pral panse pou y al fè sa paske yo wè sa lòt la te fè a pa bon, y ap chèche yon mwayen pou yo ka mete sa an sekirite. Ou konprann? Men ann Ayiti, ou tande ou pa ka pase Matisan, ou pa ka pase Bèlè, ou pa ka pase Site Solèy, ou pa ka pase Gran Ravin, ou pa ka pase sesi, ou pa ka pase sela. Te m di w. Si ou menm ou nan peyi w, ou pa gen privilèj pou mache kote w vle. E nan peyi, bon, m pa konn pou Sendomeng, men yon moun ki gentan kite, ki gentan kite teritwa Ayiti a ou nan yon lòt peyi, ou gen privilèj pou mache nan tout kote ou vle nan peyi a. Isit Brezil. Isit Brezil ou ka ale kote w vle. Chili ou ka ale kote w vle. Mestik tou, menm lè depi w gentan gen papye ou ka ale kote w wè k ap fè w plezi. Ozetazini depi w, menm lè w pa gen papye, depi w rive, ou gen so imigrasyon an. San so imigrasyon an, depi w gentan antre deja, ou ka ale pakèt kote w vle. Se sa gen, si w pa gen papye, ou pa gen papye imigrasyon, e gen yon pakèt aksè ou p ap genyen. Men, sa pa vle di ou pa ale kenn kote. Men, ann pran egzanp, si yon moun ap pral, si yon moun ap soti nan peyi etranje, ap pral ann Ayiti, si rete Site Solèy, si rete Gran Ravin, bay, si pa rete Bèlè, y ap toujou veye. Poukisa pou m ap, pou m nan peyi m pou m ap veye? E pandansetan, lè m nan lòt peyi, m pa veye. Ou konprann? Menm lè tout kote gen vòlè, men pwoblèm ensekirite Ayiti a, mezanmi, i twò, twò depase nou. Ann chèche yon jan pou n ka jere sa. Ensekirite, vire isi, ensekirite, vire lòt bò, ensekirite, vire lòt isi. Non, ti mezanmi, ann chanje, ann, ok, m ta mande tout otorite nan peyi Dayiti yo, pou nou ka fè yon, pou nou brase yon lide, pou nou ka wè kòman nou ka jere sa. Menm lè, bon, ensekirite a ap difisil pou kanpe paske moun ou panse k pa ladan l lan, se li k ap pouse ensekirite a. Ou konprann sa m di w lan? Men, dyaspora yo, ann leve kanpe pou nou ka jere sa yon lòt fason. Moun ki nan dyaspora yo, Kanada, Etazini, Lafrans, Chili, Brezil, Sendomeng, tout lòt peyi yo, mezanmi, ann gade kòman nou ka jere sa. Menm lè otorite a an Ayiti yo, sa k ap kraze ann Ayiti a, se paske si ou menm ou genyen yon ti biznis, lòt la gen yonn, i dè kraze pa w la pou pa l la monte. Men lè sa, poukisa chak moun ap fè biznis pa w? Si moun nan renmen achte nan mwen, y ap achte nan mwen, si moun nan renmen achte nan mwen, y ap achte nan men m. Men pou ki rezon, si w pa konn batri pou mwen, si w pa fout mwen kout poud, w ap voye asasinen m, w ap fè nenpòt vye zak jis pou w ka detwi m, pou sèl pou w viv. Non, lavi pa konsa. Lavi a se pou chak moun viv. Tout moun viv. Bondye voye tout moun sou tè a. Li bay chak moun yon bagay diferan pou ka viv. Menm lè nou ka fè menm bagay, men domèn yo pa menm. M te kontan avè nou, se Jeslen. Se Jeslen plus 509. Je pèp la. Al abòne avèk chanèl la pou mwen timoun, silvouplè. Mezanmi, m ap pote plis videyo pou nou, m ap pote plis enfòmasyon pou nou nan lòt videyo. A la pwochèn.